Alelouya, glwa a Dye, mwen beni non Bondye, mwen bay Bondye glwa, lonè, respè, li menm sèlman li merite, paske se li ki Bondye a. Konsa maten an, mwen salye tout frè m avèk sè m yo, e k ap viv nan diferan sektè, diferan kominote, diferan peyi, andwa, lokalite kote w ap viv la. Mwen voye yon gran salitasyon pou ou maten an nan non Jezi Kris ki gen tout pouvwa a. E konsa mwen di w bonjou oubyen bonswa, sa depan de lè ou pral koute mesaj la, si e maten, si e aprè midi oubyen aswa, ou va resevwa youn nan salitasyon sa yo. Men enteresman pa m nan, se Bondye beni w, Bondye gade w, Bondye kouvri w, li pase ansanm avèk ou nan tout sa ke w ap fè. Ou menm ki soti sou mesaj la premyè jou an, ou kapab abòne ansanm avèk nou, epi konsa, e depi nou lage yon mesaj, w ap tou resevwa li. Si w te gentan abòne tou, konsa ou kapab ede nou pataje mesaj la, ou ka ban nou like, ou ka kite yon kòmantè, ou ka bay yon sijepsyon, ou ka poze yon kesyon, ou ka di kenpòt sa ke ou vle a, konsa e l ap rete nou trè byen. E enteresman k genyen, se ou menm koute mesaj la, epi tou obsève sa ki bon an, sa ke ou renmen an, obsève li, epi konsa n ap wè tou ou menm ou enterese pou w kapab obeyi avèk lapawòl Bondye. Maten an, frè m avèk sè m yo, nou vle fè yon ti pale pou nou kapab fè w konnen lè ou gen konfyans nan Bondye se yon bagay ki trè trè enpòtan. Bondye li menm, li kapab delivre w nan kenpòt ka sikonstans ou te kapab tonbe, Bondye ka delivre w, epi konsa tou li ka fè jistis ou parèt aklè konsa, e paske Bondye se yon Bondye de konpasyon li ye. Men Bondye pa gen konpasyon pou kenpòt moun, sinon Bondye sèlman gen konpasyon pou moun ki gen krentif pou li, pou moun ki obeyi ansanm avèk li. An nou tande kisa Bondye te fè pou yon jèn gason ki t ap sèvi li. Ebyen, an nou koute byen pou nou tande sa Bondye te fè, kòman Bondye te delivre misye, epi konsa tou, atravè de delivrans Bondye te fè misye wè jistis li. Bondye te bay misye jistis. Nou kwè chak nan ou menm maten an, e ki pral koute mesaj sa, w ap bezwen pou Bondye ta ba w jistis konsa tou. Men gon bagay ki trè enpòtan pou fè li. Premyèman, ou bezwen met konfyans ou nan Bondye, ou bezwen sèvi Bondye avèk anpil krentif, ou bezwen gen anpil respè pou Bondye. Maten an, kote nou pral fè yon ti pale ansanm avèk ou, se nan liv Danyèl, chapit 6, vèsè 20 a kontinye, nou ka rive jiska vèsè 24. Se la ke nou pral fè yon ti pale avèk ou, w ap wè kòman Bondye li menm, li te pwoteje Danyèl nan gran pèsekisyon ke Danyèl te tonbe, epi konsa tou Bondye te arive bay Danyèl jistis, Danyèl te wè kòman Bondye te ba li jistis. An nou koute kisa Labib di, konsa n ap jwenn plis detay avèk plis referans sou sa ke nou vle pataje ansanm avèk ou a. M retounen di w ankò, se liv Danyèl, chapit 6, vèsè 20, a kontinye jiska vèsè 24. An nou koute kisa li di. Lè li rive, li pwoche bò bouch twou a. Kè l te sere lè li rele Danyèl, li di: Danyèl, sèvitè Bondye vivan an, èske Bondye w ap sèvi san dezespere a te rive delivre ou anba lyon yo? Sa a se wa Jariyis, paske nan epòk sa, se wa Jariyis ki t ap gouvène lè yon pakèt brigan t t al akize Danyèl pou sa ke Danyèl pa t fè, sa Danyèl pa t konnen, ni sa Danyèl pa t di a, ebyen brigan sa yo t al akize Danyèl. Mal sa yo t al akize Danyèl, yo te pote plent kont Danyèl, ebyen daprè plent yo te pote kont Danyèl, wa a li menm li te byen avèk Danyèl vre, li te gen Danyèl nan lide byen nan lide li, men malerèzman li pa t ka fè anyen pou Danyèl pandan ke tout plent sa yo te rive a. Paske si l t al fè yon bagay pou Danyèl, konsa li te gen dwa pa kontinye gouvène ankò. Men li te bay lòd sevè pou yo te kapab kondane Danyèl nan twou lyon yo. Men konsa, li menm tou li te gen nan tèt li wa a, Danyèl gon Bondye l ap sèvi a san dezespere. Maten an, èske ou menm w ap sèvi Bondye sa a san dezespere? Èske ou bay Bondye sa a tout tan w? Èske w bay Bondye sa a tout lide w, tout konprann ou? Kòman w santi w ye avèk Bondye? Èske jodi a ou genyen yon lide Danyèl nan ou menm? Èske w santi jodi a sa Danyèl te fè a ou menm ou ka fè l tou? Èske w santi w ka sèvi Bondye sa a menm jan Danyèl te sèvi li a pou kenpòt ka sikonstans ki ta parèt e pou ou kont ou epi Bondye li menm li ka delivre w? E sa k fè wa a te parèt bò bouch twou a pou l t al rele Danyèl, pou l t al mande Danyèl. Èske Bondye w ap sèvi san dezespere a, èske Bondye sa a delivre w? Ann nou koute ki sa Dànyèl li menm li te di wa a. Dànyèl pale, li di wa a, Se pou Bondye bay mon wa lavi pou lontan ankò. Petèt ou menm, e ou te gentan konnen nan kè w oubyen w te panse nan kè w se wa ki te bay lòd pou koulè bagay sa a rive w, pou zak malonèt sa a rive w, ebyen si wa sa a ta parèt pou l ta vini bò twou a, ou menm ou pa t ap kouri pou te bay wa a benediksyon ankò menm se madichon ki t ap nan bouch ou, se madichon ki t ap nan kè w, se madichon ki t ap nan lide w. E menm si tout nwit la lyon sa yo pa t fè w anyen, men pandan w te panse mal sa a, lyon an yo te gen dwa devore w nan menm moman an. Men Dànyèl li menm, li te gen de byen nan tèt li pou wa a, menm jan ke li te panse byen pou Bondye. E konsa Dànyèl te panse byen pou wa a, imedyatman wa a te rele l, li te di se pou Bondye beni wa a, epi pou Bondye bay wa a yon long lavi. Wè, yon long lavi, paske Dànyèl li t ap panse nan tèt li, s on konplo tan ki fè e ki fèt sou li, men wa a li menm li pa t nan konplot la. Men daprè konplot la rive devan wa a, il fo ke wa a te konpli avèk konplot la. Frè m avèk sè m yo, ki bèl bagay se lè ou gen bon konprann nan sèvi Bondye. Wè, lè w gen bon konprann nan sèvi Bondye, sa w ap fè yo, Bondye ap akò avèk yo, paske ou prale dwat nan sa w fè yo. Paske Dànyèl, si Dànyèl pa t gen bon konprann, Dànyèl te gen dwa fin sove, epi konsa tou li te kapab tonbe a zewo ankò. Men Dànyèl te gen bon konprann, tout sa l t ap fè yo te soti nan bon pozisyon, te soti avèk prèv. Ann nou koute pi devan toujou kisa Dànyèl di wa a. Bondye mwen an voye zanj li, li fèmen bouch lyon yo pou yo pa fè m anyen. Li fè sa paske li konnen mwen inosan. Epi ou menm tou, mon wa, ou konnen m pa fè ou anyen ki mal, pa vre? Sètadi ke Dànyèl bay wa yon bon esplikasyon. Li di wa a konsa, ke Bondye m ap sèvi a, E li voye delivre m wi, paske li konnen mwen se yon moun ki inosan, paske m pa kanpe nan pozisyon pou m fè kenpòt bagay. Epi tou li di, mon wa, ou menm tou chonje wi, mwen pa fè w anyen ki mal, e m pa nan plas pou m fè w anyen ki mal. Sètadi ke ou menm maten an, ou kapab panse nan tèt ou, ou ka reflechi w pou w konnen èske ou nan pozisyon. E ou nan pozisyon pou kapab pa fè anyen ki mal, oubyen tou ou nan pozisyon tou pou ka tire revanj sou yon moun, paske moun nan te di ou te lèd, paske moun nan te di w ou pa byen kanpe, paske moun nan te di w ou pa byen abiye, paske moun nan te di ou frekan, ebyen ou kanpe nan pozisyon pou ka diskite avèk moun sa, pou ka bay moun sa madichon. Non, Danyèl pa t kanpe nan pozisyon sa yo. Se sa k fè ke Danyèl te di wa a, Bondye m ap sèvi a, li konnen m s on moun ki inosan, paske li konnen m s on moun ki pa nan pozisyon pou m fè kenpòt bagay. E konsa tou, wa, nou kwè ou menm tou, ou konnen m s on moun tou ki pa panse okenn anyen ki mal e pou ou. Ebyen, konsa, atravè de sa, Bondye li menm, li delivre mwen, paske Bondye kanpe pou l delivre tout moun ki inosan. Mo sa w bezwen konnen. Bondye kanpe pou l delivre tout moun ki inosan. Konsa tou ou menm, e si w inosan, Bondye ap delivre w. Ka sikonstans ki parèt la, Bondye ap toujou kanpe la pou l kapab delivre w. An nou kontinye pi devan toujou. Wa a te kontan anpil, li bay lòd pou yo e rale Danyèl soti nan twou a, mete l deyò. Lè yo rale misye soti, yo wè lyon yo pa t grafonyen l menm, paske li te mete konfyans li nan Bondye. Konbyen nan ou menm jodi a Satan atake? Konbyen nan ou menm jodi a ka tonbe anba kidnapin? Sa yo ka tonbe nan anba grif mechan sa yo, epi konsa Bondye li menm li ka delivre w. Nou chonje ke nan moman dènye yo, kòman pastè Locha Remy te tonbe anba grif mechan yo, men avèk konfyans li, li te gen nan Bondye, Bondye a delivre pastè a, li pa kite anyen mal pase l. Sètadi ke n ap gade mechan sa yo, moun kidnapin sa yo avèk lyon kote yo te lage Danyèl la, pa gen ladiferans, se menm bagay li ye. Lè yon moun, yo gentan kidnape w deja, yo ale avèk ou. Kit ou te gen lajan, kit ou pa t gen lajan, ou wè w soti anba men yo, ou retounen dèyè ankò, ou fèt pou di Bondye mèsi, paske menm bagay ki te pase Danyèl la, menm bagay ki te pase Chadrak, Mechak, Abèdnego a, se menm bagay sa a ki rive yon moun tou ki tonbe anba men kidnapin sa yo. Ebyen, si w wè Bondye delivre w, se pou di Bondye mèsi, se paske Bondye wè ou inosan. Ebyen, e sa li menm, e Danyèl te ye, ebyen, ki sa k pase? Wa a li menm, li pa fè de fòm pwose, li di wetire Danyèl nan twou a, epi tou mete l deyò. Kounye a, ki sa k pase kounye a? Bagay la pa ka rete de bra kwaze. Li pa ka rete san pa gen yon bagay ki fè, yon aksyon ki fèt. Yon aksyon ki fèt. Sètadi ke petèt ou menm ou pral fè aksyon an avèk men w, men Danyèl pa t bezwen fè lamen n, ebyen Bondye pa t rete de bra kwaze konsa, li di Danyèl, m ap fè w wè jistis ou nan prezans ou menm. Moun sa yo, yo p ap janm fè yon. yon bagay konsa sou yon moun ki inosan ankò. E sa Bondye te di wi, li di moun sa yo p ap janm fè sa ankò, ni yo menm, ni madanm yo, ni pitit yo, p ap janm fè sa, m ap mete yon egzanp nan peyi a, m ap mete yon egzanp nan vil sa, m ap mete yon egzanp pou pèp sa, yo menm pou yo ka respekte mwen menm ki Bondye. E pa Danyèl yo te respekte non, sinon yo te respekte Bondye ki vivan. Ann nou gade pi devan kisa wa a li menm li te fè l pa t rete de bra kwaze, li menm wa a, paske yo menm yo te fè kou pa yo a, ebyen kou pa yo a pa t pase, ebyen wa a kounye a li menm li se yon otorite li pral fè kou pa li kounye a pou l wè èske kou pa li a p ap pase. Ann nou koute byen kisa li Kisa wa a li menm li te fè nan vèsè 24 la? Men sa li di. Lè sa a, wa a bay lòd pou y al arete tout moun ki te vin akize Danyèl yo, li fè yo li fè jete yo tout nan gwo twou lyon an, ansanm ak madanm yo ak pitit yo, yo pa t anko rive atè nan twou a, lyon yo te gentan vare sou yo, kraze tout zo nan kò yo. Ebyen, se jistis sa Bondye te bay Danyèl. Li pa t bay Danyèl li pou Danyèl te tande sa te pase non, sinon ke nan prezans Danyèl, ebyen wa fè arete tout moun sa yo ki te al akize Danyèl la pou yo te fè gwosè bagay sa sou do Danyèl. E wa li menm, li genyen chan lyon sa yo pou sekirite li, ebyen pou l wè ke yon moun tonbe nan chan lyon sa, pa gen anyen ki pase la li te menm ap gade èske lyon yo pa malad, èske lyon yo pa sou san yo, èske lyon yo pa sou gete yo ki fè ke misye tonbe nan chan lyon an epi l tou l tounen vivan. Ebyen ki sa k pase kounye a, wa li menm pou jou sa li tou nouri. Li tou nouri e lyon yo avèk moun pèsekitè sa yo. Ebyen konsa tou ou menm ak konfyans ou gen nan Bondye, ou pa bezwen bay moun nan madichon paske moun nan te gade w mal, ou pa bezwen ba l madichon paske moun nan t ap pale w mal, ou pa bezwen al moute montay, al fè jèn dèyè do moun nan, ou pa bezwen al li sòm, mete bib tèt anba, etsetera, fè yon pakèt makak dèyè yon moun ki te gade w mal, sèlman met lafwa w, met konfyans ou nan Bondye, kite Bondye fè travay li, ou pa bezwen fè anyen ankò, sèlman sa ke sèlman w ap fè, epi se konsa w ap jwenn jistis ou nan men Bondye. Ebyen, Danyèl pa t al nan jèn, ni l pa t al nan bay madichon, ni Danyèl pa t nan tire pren sou moun ki fè l mal, Danyèl pa t nan fè rizib sa yo, Danyèl pa t nan mete bib tèt anba, Danyèl pa t nan kase pay bib, pay sòm pou moun ki te fè konplo sou li yo, sèlman li te met lafwa nan Bondye, li te met konfyans li nan Bondye, Epi Bondye te fè Danyèl wè jistis li. Maten an se sa w bezwen tou, ou bezwen sèlman met konfyans ou nan Bondye, kwè nan Bondye, epi Bondye va fè tout bagay pou ou. Menm jan l te fè l pou Danyèl la, li ka fè l pou ou. Bondye pa gen pwoblèm pou l delivre swa moun ou te ye a. S on sèl bagay li mande, met konfyans ou epi tou inosan. E sa wi inosan pa fè anyen ki mal wè pa fè anyen ki mal ebyen Bondye kapab delivre w nou kwè ke si w pran konsèy sa e si w pran sa ki bon ladan yo a lap rete w trè byen epi konsa wap vin yon moun ki trè pwoteje devan Bondye ke Bondye beni nou Bondye gade nou Bondye kouvri nou se zanmi w pastè Nicolas Jean Baptiste ki te la ansanm avèk ou wap tande vwa m ankò nan yon lòt okazyon.